Men solèy la, ta sanble moun Leyogàn yo menm, yo chape anba kout tan an. Jan nou kab gade a la, solèy la li menm li leve, moun yo yo menm ki te gentan vrèman enkyete avèk dlo a li menm ki pa sispann monte, e se dlo a nou te vin vizite la, e vwala, men solèy la parèt tèt li, li di nou bonjou. Bon, byenvini sou chèn nan yon lòt fwa, se Ronel Joseph ki pote pou ou yon nouvo videyo. La, mwen egzakteman nan Galèt Gran Rivyè. Mwen vin montre nou dlo sa li menm ki pa sispann bay moun Grand Rivyè oubyen moun Leyogàn kè sote. Jan n ap gade a la, dlo a desann, m aprann li gentan ale avèk 4 moun. Nou vin gade kòman dlo a ye nan moman an la anba kout tan Melissa sa. Se sa mwen vin montre w nan videyo sa. Ann al avè m pou al gade kòman dlo a ye. La nou prale egzakteman nan Gran Rivyè. Pou anpil moun ki konnen, se rivyè Momans. E depi w wè gen kout tan konsa, moun twazyèm seksyon yo, yo menm yo pa sispann gen anpil, anpil kè sote. La nou prale egzakteman nan dlo a pou n al gade kòman sa ye. Agwo! Pou n al gade kòman sa ye. E Grann Rivyè li menm se yon dlo tèt chaje, lè w wè l vini, e ki pa vini pou lapè. So, se la nou prale jodi an nan zòn nan Mabou pou n al gade kòman sa ye. Ou menm k ap gade videyo sa, pa bliye di nou kòman ou leve ak Melissa nan zòn pa w la. Èske gen dega? Kòman sa ye? E toutfwa tou n ap di w pou w pran anpil prekosyon. E pyès ou yo sere yo lwen. E pa monte lanmè, pa rete anba pye bwa. E pran tout mezi ki nesesè pou ou menm pou w pa rive viktim anba kout tan sa. Jan ou kab gade imaj yo sou entènèt la, se sakaje kout tan sa li menm li sakaje Jamayik. So nou menm nou poko fin sòti anba menas sa, nou poko fin sòti anba danje yo. Se pou sa n ap mande ou menm k ap gade videyo sa pou w pran anpil, anpil, anpil prekosyon. Ann al avè m pou al gade kòman dlo a ye. An pasan, pwofite di nou bò lakay ou kòman sa ye avèk kout tan Melissa a. Èske gen dega ou pa? Pwofite di nou kòman sa ye e kite yon kòmantè tou di nou ki kote w ap gade videyo sa. Waw, waw, waw. An wi, mesye. Mwen vini. Mezanmi, men dlo a. Men dlo a. Dlo sa li menm ki pa sispann bay moun Leyogàn kè sote. Bon, anfèt, tout seksyon Grand Rivyè la. Tankou moun ki nan zòn Matye, moun ki nan zòn Bèl Fòtin, moun Darbòn, moun nan Rezon, moun nan Denba, elatriye. Se yon dlo tèt chaje jan nou kapab ap gade a, e la, li poko desann vre. Jan nou wè l ye la, li pa move vre tankou jan l konn move deja. E m aprann li deja ale avèk 4 moun. Se konsa sa ye anba kout tan Melissa. Ou menm k ap gade videyo sa, pwofite di nou bò lakay ou, kòman sa ye, èske gen dega ou pa, e nan ki zòn tou w ap gade videyo sa. An pasan, pwofite abòne ak chèn nan paske se sou platfòm sa sèlman w ap jwenn kontni sa yo konsa. Vwala, se konsa sa ye nan moman an la. M pa konn si nou kab gade yon pye bwa ki nan mitan dlo a la. Pye bwa sa, kote nou wè l ye a la, se pa la l te ye. Donk, dlo a sanble te pi move pase sa toujou. Ke jan n ap gade l la a, ebyen, se dlo a li menm ki bwote l, epi ki vin lage l la. So, se yon bann moun ki deplase vin asiste, ki vin gade kòman dlo a ye. Tout anwo, tout anba, chaje moun ki vin gade kòman sa ye. Paske jan m di nou an, lè ou tande dlo sa vini, se tout seksyon an ki nan kè sote. Se konsa sa ye la e pou Gran Rivyè oubyen Rivyè Bomans. Dlo a li menm ki vrèman, vrèman dechennen, ki vrèman, vrèman mandan raje. Bon la, nou nan zòn Dabòn. Nou nan zòn Dabòn pou kounya, nou soti nan Gran Rivyè, nou sot gade kòman dlo a ye. Kounya n ap pran direksyon Layonn oubyen Lawoyòn. Kòm nou konnen se de gwo dlo sa yo, yo menm ki souvan bay Leyogàn anpil, anpil pwoblèm. E pou kounya, nou prale nan Lawoyòn pou n al gade kòman sa ye. Pa bliye di nou bò lakay pa w kòman sa ye, kòman Melissa ye nan moman an. Nou prale dirèkteman, jan m di nou an, Lawoyòn pou n al gade kòman dlo a ye. La nou Dabòn, e lè w fin pran Dabòn, w ap gen pou pran Bèl Fòtin. Apre sa, w ap gen pou pran Tamaren, answit pou rive nan dlo a. So, nou pral gade kòman sa ye. Lapli an li menm ki pa sispann tonbe. E madam, ou anba lapli wi. Ye. La, vrèman, vrèman gen bon jan ti panik la, lapli a ki ap tonbe fò e van an li menm, e menm si ki poko ap vante fò vre, men ou santi van an li menm li ki anvi vini. Bon, mwen m ap pwofite voye yon gwo kout chapo pou madan Sara yo. E w ap gade kèlkeswa jan sa ye, kèlkeswa jan sa difisil, yo menm ki toujou sòti paske yo menm yo di lavi, lavi, lavi pa dwe mouri. Yo menm ki toujou sòti pou non sèlman al chèche lavi pou tèt yo, pou pitit ou, pou fanmi w, eksetera. Men pou ou menm tou, men pou ou menm tou, ki lakay ou, yon fason pou w kapab jwenn yon bagay pou w manje. So, jan m toujou di an, madan Sara yo, yo menm, yo merite anpil, anpil, anpil lanmou. Chapo ba pou moun sa yo. A bon. E nòmalman m te swete al gad kòman dlo a ye pi devan an, men jan nou kab gade a la, tout zòn sa yo, dlo a li menm gentan rive la. E m pap fye foure moto a nan dlo paske yes, anfòm. Talè, si bekàn nan pase, m ap ka pase tou. Non? Bay enpe non. Hein? Men m pa konn wout la, m pa konn kote k gen tou, m pa konn kote k pa gen tou. Bon, vwala. La nou egzakteman nan lari a. Jan w kab gade a, se vrèman anpil, anpil dlo. Nou oblije kite moto a pou nou pran l apye paske nou pa konnen kòman wout la ye vrèman, ki kote k gen tou a, ki kote k pa gen tou. Sa fè nou oblije kite moto a pou nou kontinye apye paske objektif la se pou nou rive egzakteman nan Layonn pou n al gade kòman sa ye. Gen la. Rete gade videyo a paske gen anpil bagay pou nou montre w toujou. E pa bliye di nou ki kote w ap gade videyo sa nan moman an. E di nou tou e kòman kout tan Melissa pase bò lakay ou, èske gen dega ou pa, kòman sa ye egzakteman. Menm. Bon, kòman nou ye? Alò, kon tout moun gon fason defann ou. Ou chache defann ou, men pa byen byen vre kote ou ye a. Men kounye a, mwen menm, depi lontan mwen konnen dlo sa li menm li toujou ap bay zòn ki nan anviwon yo la pwoblèm e espesyalman zòn, bon, Bèl Fòtin. La, jan m t ap di moun yo, nou anfas oubyen nou devan stang mande granmoun e se konsa sa ye. E si nou gen yon mesaj n ap voye bay otorite yo, se kisa l t ap ye? Monchè, mesaj m ap bay otorite yo, le pli souvan, chak ou voye mesaj la, le pli souvan, otorite a li menm li voye mesaj la pou li. Li fè afè l avè l. E souvan, lè ou menm ou gen yon pwoblèm w ap pran otorite a kòm yon moun ki an tèt, ki ka ede w, sa l fè, mesaj ou ba li a, li pran l, li bay yon lòt li, pou yon lòt ede l, ede l pran e li ede avè l, li pa ede w vre. Li ede tèt li. Tèt li, li pa ede w. Ou toujou nan soufrans. Ou wè sa m di w la? Pandan w nan soufrans la ou menm, ou kontinye ap soufri. Ki pa janm jwenn solisyon vre. Ya, men pou bò isit la, pa gen twòp dega, sèlman dlo a ki. E dlo a ki fè sa l ap fè a, nou pa gen twòp dega. M pa konn pou pi wo sa k gen. Men isi a nou pa gen twòp dega. Sèlman, Layonn nan poko vini, se Senchòk la k ap bay pwoblèm. Layonn poko vini? Non, li poko vini, sa e Senchòk la. Ok. Layonn nan pa pete. O nivo pou l ta rive Bèl Fòtin nan la, e Senchòk la k ap bay pwoblèm nan. Ok. Pa gen Layonn la nan moman. Men dlo a pa fò devan la? Non, li pa fò. Ok. Devan an lib nèt pou ka ale nèt tout delann nan. Li pa pete. Ok, ok. Depi w fin pran dlo sa la, Senchòk la, la, la lib pou ka ale delann nan. Men dlo Senchòk sa, kote l sòti egzakteman? Li sòti egzakteman anwo Bosejou, zòn Lakolin. Ah, nan zòn Bosejou. Sòti Lakolin. Donk si e te Layonn li menm, li t ap pete sou isi. Li t ap pete sou isi, li t ap vire. Vin ba nou pwoblèm la. Ok, ok. Enben, nou pral gade pou nou wè kote dlo sa sòti, li menm k ap bay pwoblèm nan, e gade wè kòman Layonn ye tou. Enben, nou te kontan pale avè w. Mèsi anpil. Ok, mèsi. Yes. Bon, la nou nan wout la toujou. Nou pral gade kòman sa ye. Men youn nan bagay ki enpòtan, kòman nou ye? Youn nan bagay ki enpòtan pou m di nou, se ke pa bò isit la, se vre, jan nou kab gade a, dlo a li menm, li pran lari an pou li, men pa genyen twòp dega vrèman. Dlo a pa vini pou l kraze kay moun, kontrèman avèk jan sa te konn ye. E lè n ap gade jaden yo tou, erezman pou peyizan yo, jaden yo yo menm ki pa kraze. E m kapab di se Se vrèman, vrèman yon pwen ki parèt enpòtan pou moun ki nan zòn sa yo. E jan n ap gade jaden sa yo la, yo menm ki erezman pa kraze, dlo a li menm li pa bwote yo, li pa kraze yo, pye bannann yo yo menm ki rete kanpe. E m panse se yon, m p ap di yon benediksyon non, se yon kado lanati fè moun ki nan zòn Bèl Fòtin, ki nan zòn Tamaren, etsetera. Paske lè n ap gade ravaj, lè n ap gade dega Melissa fè lòt kote tankou la Jamayik e menm Okay tou, e zòn Kanperen yo, m ap gade kòman Melissa li menm li pase. Men pa bò isit la, Leyogàn, se diferan. La nou rive, men dlo a, sa se Lawouyòn, e anpil moun konnen sou non Layonn. E jan n ap gade a la, moun yo di dlo a li menm li pa vini. Paske si l te vini vre, si l te vini vre, tout zòn ki avwazine l yo la, yo t ap deja anba dlo. Tankou jaden sa yo nou ka remake, pil bannann sa yo ki lòt bò a la, yo t ap deja ra pye tè. E jan m t ap di avan an, m panse se yon gras, se tankou yon gras e lanati li menm li fè moun ki nan twazyèm seksyon yo. Se tankou yon gras lanati fè moun ki nan twazyèm seksyon yo, paske Melissa li menm kontrèman avèk anpil lòt kote pa fè ravaj nan Leyogàn. Lè dlo sa vini fò, e m p ap ba nou manti, santrevil Leyogàn konn nan gwo pwoblèm. Si nou konn tande Leyogàn inonde kèk fwa, ebyen se dlo sa li menm ki konn fè santrevil la li menm li inonde. Bon, pa sèlman santrevil la, genyen lòt kote toujou, lè w pran de zòn tankou nan Denba, lòt zòn ki anviwone l yo, Bosejou, elatriye, Lakolin, tout zòn sa yo konn gentan inonde. Vwala, se konsa sa ye nan moman n ap pale a la. Erezman, pa genyen dega. E m pa tande gen moun k ap di yo pèdi jaden yo. M pa tande gen moun k ap di yo genyen pil moun. Bon, gen moun ki mouri vrèman, bon, sof ke pou Gran Rivyè, m aprann li pran 4 moun. E m ap voye tout senpati m bay fanmi moun sa yo. Men pou bò isit la, nan Layonn, m pa tande moun k ap plenyen, k ap di dlo a ale a jaden yo, dlo a ale a kay yo, dlo a pran moun yo, etsetera. M pa tande diskou sa. Bon, e n ap mande ou menm ki ap gade videyo sa kote ou ye a pou w rete vijilan pandan w ap kite yon like, yon kòmantè pou w di nou kòman sa ye bò lakay pa w. Di mèsi avèk ou menm ki t ap gade videyo sa. M espere ou kite yon like, ou kite yon kòmantè, e si w potko abòne, ou te tou pwofite fè sa. E se Ronel Joseph, nou gen plizyè ti videyo konsa n ap pote pou ou. Pa neglije abòne pou w pa rate sa k ap vini yo.